Bonswa tout moun, byenvini sou Motivasyon avèk Wand Simpatica. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki enpòtan, yon sijè anpil moun ap viv an silans. E si videyo sa rive jwenn ou, ou ka sove yon timoun, ou ka ede yon paran, ou ka chanje yon lavi. An nou kòmanse. Nou pral pale de relasyon antre paran ki tèmine e timoun yo. Kisa sa vle di? Gen paran, lè relasyon an fini e ke yo pa ka sipòte l, yo pa vle asepte ke istwa sa a li bout, ke istwa sa a rive nan fen li. Donk, yo itilize sèl bagay ki pi frajil, ki pi inosan e ki pi sakre a, ki se pitit yo, ki se timoun yo. Yo sèvi ak timoun yo kòm zam pou pike, zouti pou fè jalouzi, vanjans, mwayen pou fè lòt paran an soufri. Men, ann onèt a tèt nou. An nou mande tèt nou, ki krim yon timoun fè pou l vin pote fado sa a, pou l nan mitan batay de granmoun? Manipilasyon emosyonèl la kòmanse tou dousman. Sa konn kòmanse ak ti fraz yo konsa: Pa di papa w sa, pa rakonte manman w anyen. Si w renmen mwen, ou p ap pale sa lakay ou. Oudimwens, ou pa prale lakay li. Timoun nan vin tounen mesaj ki plen ak sekrè, chaje ak presyon, chaje ak laperèz, fè youn nan paran yo fache. E menm paran yo bliye sa. Timoun nan pa gen kapasite pou jere emosyon sa, e sa trè grav. Lè paran itilize manti pou vire timoun sa, pou vire pitit moun nan kont lòt la, gen paran ki konnen pitit yo renmen yo ak tout kè yo. E yo pwofite de sa. Yo kreye istwa ki pa vrè, yo jwenn bagay pou blame lòt paran an. Papa w move moun, manman w pa janm vle w, se mwen ki renmen w, ala mechanste sa! Ou pa ka rache yon timoun nan mitan lanmou paran l jis paske ou gen rankin nan kè w pou konjwen ou. Timoun ki sèvi kòm zam nan relasyon vin timoun ki pè fè erè, timoun ki pa konnen kiyès pou yo gen konfyans, timoun k ap chèche lanmou nan men moun ki pa pou yo, e timoun ki vin granmoun ki toksik, e menm vin toksik nan relasyon ke yo gen pou yo genyen nan fiti. E wi, timoun sa yo rann pwòp relasyon pa yo toksik, paske yo aprann depi piti lanmou se batay, lanmou se presyon, lanmou se moun k ap sèvi w, e sa fè mal. Ou menm paran ki aji konsa, mwen vle w konnen se timoun nan w ap blese, se timoun sa a w ap fè mal, pa ansyen patnè ou. Ou ka kwè w ap fè ansyen patnè w mal, men verite a se, se pitit ou w ap kraze. Ou p ap jwenn viktwa lè timoun sa a li rejte lòt paran an. Men pito ou gen pou jwenn yon timoun ki blese, yon timoun ki pral pèdi respè pou ou, yon timoun ki pa konprann poukisa de moun ki te kreye li pa kapab asepte egzistans li san konfli. Timoun bezwen de paran diferan pou devlope balans emosyonèl yo. Lanmou manman pa ranplase lanmou papa, e lanmou papa pa ranplase lanmou manman. Menm si youn nan paran yo pa te bon konjwen pou ou, yo ka toujou bon paran pou pitit yo, e ou pa dwe kraze relasyon sa. M ap redi w sa. Menm si youn nan paran yo pa te bon konjwen pou ou, pa t yon bon madanm, pa t yon bon mari, yo ka toujou bon paran pou pitit yo. E ou pa dwe kraze relasyon sa. Lè relasyon an fini, fòs ou se jan ou konpòte w devan pitit la. Ou ka fache, ou ka blese, ou ka trayi, se nòmal. Men timoun nan pa dwe tounen terapi ou. Li pa dwe vin zepòl pou kriye. Li pa dwe vin pwen fristrasyon ou. Ou gran, ou gen plis matirite. Li se timoun, ou gen obligasyon pou pwoteje inosans li. E si toutfwa ou nan sitiyasyon sa a, olye ou chwazi soumèt timoun nan kont youn nan paran yo, fè sa pito. Pale ak timoun nan san mete l nan mitan nou tou de. Fè timoun sa santi li poko gen pou l chwazi e li p ap gen pou l chwazi koz malgre tou n ap rete paran l. Li dwe respekte nou tou de menm si relasyon an fini. E ou menm paran, chèche medyasyon si w pa ka kominike ak timoun sa. Koz sa k pi enpòtan an, se mete sante mantal pitit ou avan ego. Si w ap itilize pitit ou pou pini yon moun ki te nan vi w, ou pa yon fanm fò, ou pa yon gason fò. Ou se yon granmoun blese k ap blese yon inosan. Chanje. Pa tann li two ta, si w pa deside fè l pou ex ou, fè l pou sa ou te pote nan vant ou a, sa ou te kenbe nan bra ou a. Yon timoun pa t janm mande fèt, li pa medyatè, se pa zam ou dwe itilize kont ex ou. Se pa pawòl ou dwe itilize pou depafini kè yon lòt moun. Pwoteje timoun yo, ba yo lanmou, pa fè yo peye erè granmoun fè. Paske timoun w ap tounen kont lòt paran jodi a, se granmoun k ap tounen kont ou demen. Si ou se yon paran, sonje ou gen pouvwa pou kraze yon kè, men ou gen menm pouvwa a pou bati yon moun ki gen konfyans, ki gen lanmou e ki gen valè. Donk, chwazi lanmou. Se te Motivasyon avèk Wand Simpatica. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, like, pataje. E lanmou pou nou tout epi kite m motive w. Bye bye!